Jezi di menm, bon m di w, èske twòp kran l gen oubyen jile pa bal li gen anlè a? Yon ti jèn li ye menn. Li kite pwoblèm peyi a pote l ale menn. Chita bwè kleren. Misye fin dejwe wi menn. E sa k. Tonnè kraze m. Depo, wepa, ou pa alèz. Ey, oh, Saj! M pale w, m pale w. Ah, monchè, e sa w sot fè m talè a? Ah, m pa, ou wè la, la, e bon tèt mwen k ap pale la. Ah, la m pa sou Saj. Sa k genyen Saj? Ou wè la, papa? Ou wè depi se tenten w vin pale la, ou konn sa m ap fè w? Oh, ou konnen m konn pale tenten Saj? M ap fann tèt ou a yon kout wòch. Oh, men ok. Ou wè m di w sa. Ah, monchè Saj, m pa sou Saj. M pral di w pawòl la, Saj. Pale avè m. E, bon m di w bagay. E Saj. E Jezi di menm, bon m di w, èske twòp kran l gen oubyen jile pa bal li gen anlè a? Sou granmèt la menm. Ah, ki jan sa Saj? M di w poze ak kleren sa w pede bwè a papa. Ah, bon m di w Saj. Trè saj sa m pral di w la. Wè la, e pa pawòl kleren ni pa pawòl tafya k ap pale la. Saj, bon m di w, pa gen yon bout syèl ki bat sou Matisan? Wi. E pa vre? Wi. Anben lè tout kout bal sa w ap tire, kot Jezi fè? Jezi kache. Bon isit m pè nèg. Eske nou wè koze?